Malgre lanmè nan bouch mwen, pale, Senyè, pale. Kanmenm, fòk mwen koute. Avèk nou, avèk Bay yon moun grandi tout ladan ou abite nan kay ki pa fèt ak men lòm, ou abite nan kay ki pa fèt ak men lòm. Ou fè wè grandè, fè wè grandè. Leve kanpe avèk de men anlè. Wayòm ou, amen, ap grandi tout latè, tout latè. Ou abite nan kay ki pa fèt ak men lòm. Ou fè wè grandè, fè wè grandè ou. Kriye mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Alelouya, nou mèt toujou rete debou avèk Bib nou ouvri. Nou gen rezon nou pou nou di Bondye mèsi. Nou gen rezon nou pou nou leve men nou anlè pou di kòman li fidèl anvè nou. N ap ouvri Bib nou ansanm avèk nou nan Matye chapit 6, vèsè 33. N ap li yon sèl grenn vèsè pou ou, e nou kwè ou tande l anpil. Matye chapit 6, vèsè 33, lè nou jwenn li, n ap di Amèn. Lè nou jwenn li, di Amèn. Matye chapit 6, vèsè 33. Amèn. N ap li pou nou sa Labib di. Cherchez premièrement le royaume et la justice de Dieu, et toutes ces choses vous seront données par-dessus. Parole du Seigneur, mettez-vous. Non pas à nous, non pas à nous, Éternel, mais à ton nom nous donne gloire. Senyè, nou pa ka pa remèsye w, nou pa ka pa di w mèsi, nou p ap janm sispann pale de grandè w, wayòm ou grandi tout latè. Senyè, ou fidèl, ou reyèl, ou se Bondye kapab. Senyè, nou rekonèt si se pou volonte pa nou, nou pa t ap gen chans sa nan plas sa, Senyè. Men nou di w mèsi pou plas sa, Senyè. Mèsi dèske w te sot nan syèl, ou vin sou tè pou montre nou chemen. Ou sot sou tè, w ale sou kwa a, dèt peche nou peye alakwa. Ou sot sou kwa w al nan tonbo, ou sot nan tonbo ou monte nan syèl. Jiska prezan ou chita dwat Papa w ap entèsede pou nou, Senyè. Senyè, nou sot adore w avèk lèv nou, avèk sa ki ou ban nou. Men nan moman sa a, Senyè, se pawòl ou ki kòm nouriti pou nanm nou, pou lespri nou, pou kò nou, Senyè Bondye. Paske menm jan kò nou bezwen manje pou l kapab nouri, pawòl ou nou bezwen pou nanm nou kapab nouri. Seyè, nou menm jan avèk yon tè sèk k ap tann lapli tonbe, menm jan avèk yon bebe ki bezwen manman an. Tanpri, Seyè, nou pa konn kisa nou pral di, men w va mete pawòl nan nou, ke tout sa nou va di, yo va akonpaye de gras e de sèl. Seyè, nou konte sou ou, se priyè nou adrese devan w pa lafwa, pa Lespri, o non de Jezi. Amèn. Legliz, Bondye beni nou. Bondye beni. Kote ke nou sot li pou nou nan Matye chapit 6, vèsè 33, e nou kapab di se yon grenn vèsè, e se raman wi, pou wè yon moun pa konnen, pa vre legliz la? E sijè ke nou tire pou ou nan grenn vèsè ke nou sot li pou ou. Sois vigilant pour entrer dans le royaume de Dieu. Alléluia. Sois vigilant pour entrer dans le royaume de Dieu. Nou gen premye pwen ki di ke comment entrer dans le royaume de Dieu. E nou gen yon dezyèm pwen ki di comment entrer dans le royaume de Satan. Paske Bondye gen wayòm li, Satan gen pa l. Èske legliz la la avèk nou? E lòske nou ap pale de wayòm, ou wè wa, rèn e prens, prensès. Èske legliz la la avèk nou? Alelouya. Ebyen, nan Ansyen Testaman, yo pale nou de plizyè wa. Yo pale nou wa David, wa Salomon e wa Sayil. Yo t ap gouvène, yo t ap dirije. Alelouya. Men, Labib fè nou konprann nou dwe chèche premyeman wayòm e lajistis de Dye. Alelouya. Ka gen plizyè wa. Ka gen plizyè gouvènè. Ka gen plizyè moun k ap dirije, men Labib pale nou de yon wayòm, yon wayòm inebranlab. Alelouya. E sa fè ke nou tire yon sijè pou n di ke sois vigilant pour entrer dans le royaume de Dieu. Nou kapab di la vigilance c'est la prudence. Alelouya. Lòske ou vijilan, ou pridan. Menm jan ke Kris avèk disip li yo, li di yo ke sois vigilant. Li di yo pridan tankou yon sèpan, senp tankou yon kolonb. Ebyen maten an nou vin di w ke sois vigilant pour entrer dans le royaume de Dieu. Èske legliz la la avèk nou? Jiskaprezan yo fè konprann gen peyi, byen si la Tiki, gen lòt peyi toujou ki toujou gen wa k ap gouvène. Men jodi an se pa wa se nan peyi nou se prezidan. Èske legliz la la avè m? Se prezidan. Ebyen nou wè ke Pour entrer dans le royaume de Dieu, la Bib di nou dwe chèche wayòm nan dabò. Si ou pa chèche wayòm nan dabò, ou p ap kapab antre. Se menm jan si ou vle antre nan tant ministè dèzapot, ou dwe pase nan pòt yo. Si se nan raje ou pase, ou p ap antre la. Èske legliz la la avè m? Pandan w pral pase nan kwen an la, avèk fil sa yo ki la, ou kapab pike, paske wout la se pa la li ye. Vijilans. Ebyen, pou nou avanse nan premye pwen nou ki di, Comment entrer dans le royaume de Dieu? Kòman m kapab fè pou m antre nan wayòm Bondye a? Labib fè nou konprann, alelouya, nan 1 Pyè chapitre 5 vèsè 8 a 10, Soyez sobres, veillez, votre adversaire le diable rôde comme un lion rugissant, cherchant qui il peut dévorer. Ebyen, pou m antre nan wayòm Bondye a, gen yon ènmi ki kanpe sou wout mwen. Gen yon ènmi ki kanpe la pou anpeche nou antre. Pou lòd nan, kote wa ap gouvène, pa kenpòt moun ki kapab antre kote wa a. Èske mwen di m fè legliz la? Paske gen moun nan papòt la pou w antre fòk ou pa pale avèk yo. Men Labib di nou ke nan 1 Pyè chapitre 5, ènmi an l ap chèche pou l wè moun li te kapab devore pandan w pral antre nan wayòm nan, e sa fè nou di w vijilan. Pandan w ap antre a, ènmi an ap bat pou l wè kòman l te kapab bloke w, paske ènmi an li menm, se nan wayòm. wayòm nan l te ye, se nan wayòm nan l t ap dirije, se nan wayòm nan l t ap adore, li t ap bay Bondye glwa. E sa fè ke li menm ki se yon pèdan, li kanpe la, l ap veye pou l wè kòman pou w pa antre nan wayòm nan. Ne vous laissez pas distraire. Ce n'est pas le moment de fléchir face au mal. Li pa lè pou ap flechi, pou ap koube, pou ap fè sa ki mal. So, veillez et priez. Veillez et priez afin que vous ne tombiez pas dans la tentation. L'esprit est bien disposé, mais la chair est faible. Pandan w ap antre nan wayòm nan, pandan w vle antre nan wayòm nan, pandan w pral antre nan wayòm nan, ènmi an ap chèche tout okazyon pou l wè kòman li te kapab fè w pèdi wayòm nan paske l konn kisa k rezève pou ou. Èske legliz la la avè m? Paske nan Ezekyèl 28, li di ke kote l te ye a, gen anpil de bèl lò presye, de krizolit, d'eskabouk, de domiks, de safi, de ribi, anpil de bèl bagay ke mwen menm m poko wè, mwen menm avèk ou, nou poko wè. E Labib di ankò, ènmi an te gen yon zèl deplwaye. L ap bay Bondye glwa. Pou antre, kòman? Pou antre nan wayòm Bondye a, ou dwe ap veye, ou dwe ap priye, ou dwe vijilan, paske ènmi an l ap gwonde tankou yon lyon, men li pa lyon, le vrè lyon, c'est le lion de la tribu de Juda. Se menm jan ke ou gen papa w ki se wa, li gen anpil byen, yon moun pa.